tonbe nan dènye jijman Jeff la an Repiblik Dominikèn. Wi, dènye jijman Jeff la apèn sot fèt sou kanal sa nou pral eksplike w kisa k di, kisa k fèt, ki rezilta ki bay. Men m ka ba w yon ti flash, ke bagay yo pa bon pou Jeff menm, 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 menm nan moman an. E sa k pi rèd la, bagay yo pi pa bon pou Shabba. Han! Bagay yo pi dwòl pou Shabba, bagay yo pi di pou Shabba, bagay yo pi egzajere pou Shabba nan moman ki n ap pale la. Men Jeff li menm nou pral eksplike w an fil e an egwi ki sa k tonbe jounen jodi a nan dènye jijman yo te panse yo t ap genyen pou kesyon sa fini. E n ap fè w konnen tou, lafam se yon mal nesesè, lafam se yon bagay ou pa ka pa genyen, men anpil dèfwa li pote gwo pwoblèm, gwo tèt chaje, gwo diskisyon. Ebyen jounen jodi a, pa bliye w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Like, pataje videyo sa yon fason pou ka ede plis moun wè l. Te gon dènye jijman jounen jodi a an Repiblik Dominikèn pou ensidan nou konnen k te pase a. Kote ke madan Shabba li menm li pa sispann moutre lanmou l pou Jeff, malgre ke Jeff yo te fèmen Jeff dèyè bawo, malgre tout briganday, deblozay nou konnen ke Jeff te pete, ou konprann, nan pwogram ki t ap fèt la. Ebyen nan optik sa te gon dènye jijman pou yo te konnen èske y ap lage Jeff, èske Jeff ap peye yon amand, kisa k ap di, kisa k ap fèt. Gen anpil moun ki te di tou Jeff pral pran 3 zan fèmen e an Repiblik Dominikèn, aprè sa yo pral voye l Ayiti pou l al kontinye pèn li. Anpil pawòl t ap pale. Men se jijman jodi a ki t ap defini dènye bagay yo, ki t ap mete yon ola, ki t ap mete yon verite nan tout sa k t ap di yo. Men ki sa k di? Lè yo fin tande moun yo, ki sa k vin reprezante? Yo fè konnen ke tribinal sa a li menm li pa konpetan pou l jere dosye Jeff la. Nou tande? Yo fè konnen tribinal la li menm lè yo fin tande moun yo, li manke konpetan pou l jere dosye moun yo, sa vle di yo pral transfere Jeff nan yon lòt tribinal ki pi konpetan pou l jere dosye sa a byen. Men nan moman an la, yo lage Jeff. Lè m di yo lage Jeff, se pa di yo di Jeff ou mèt ale ou lib non. Yo lage Jeff pwovizwaman. Yo lage Jeff sou kondisyon, avèk kondisyon ke l pa gen dwa kite peyi a sou okenn fòm, ni nan lè, ni sou tè, ni sou dlo, menm lè l te gen pwen, li pa ka disparèt pou l kite peyi a. Sa vle di, Jeff rete la, Sendomeng, ou wè pwoblèm ki nan kò w? Ou wè lafam! Lafam, medam mwen yo! Ouch! Gade yon bagay non nou gen nan men nou ke nou pa ka, kòman m te ka eksplike nou sa? S on mal nesesè. Sa vle di nèg la te sòti. Egzanp, si l te gen biznis li, si l te gen travay li pou l jere aletranje, li oblije p ap ka ale, li oblije ret Sendomeng, li oblije kounye a, si l te deplase avèk, deplase avèk yon ti kòb mezi pou jou l pral fè yo, kounye a l bezwen gen kòb pou l kontinye peye kay. Lè l te nan prizon an, li pa t peye kay, li te manje, l te bwè. Men kounye a li lage. Lè l lage e l pa ka kite peyi a, l oblije jwenn yon apatman pou l rete. E l pa ka ret nenpòt kote. Paske si l ret yon kote, ou konnen jis kounye a l annafè, nèg Shabba yo ka anvayi l nenpòt lè. M pa di e sa nèg y ap fè non, men nèg la li menm li gen yon perèz nan kò l, li pa ka al ret nenpòt kote. Sa vle di fò l gen kòb pou l manje, pou l bwè, pou l, kounye a l pral depanse kòb ki pa t nan pwojè l, ki pa t nan plan l, ki pa t nan objektif li. Ou konprann sa m ap di w la? Kounye a, sa k vin pase la a? Yo fè konnen si tout fwa Jeff ta deside pran pòz entèlijan l, li sove kite peyi a, y ap mete sa yo rele Interpol dèyè l. Ou wè sa m di w la? Sa vle di tonton ou la, ou pa gen dwa ale. Si w deside fè pran pòz entèlijan w, sipèstè w, e ou gen plis lespri w sove ale, ebyen y ap lage Interpol dèyè w, kèlkeswa kote w ye nan lemond antye a, alawonnbadè a, y ap pran w epi yo pral ba w yon pèn ki pi di ke sa ki t ap tann ou an. Ou wè sa m di w la? Ebyen, jan m di nou deja, se konsa sa pase. Tribinal la li menm li manke konpetan pou l jere dosye Jeff la. Yo pral tcheke yon lòt enstans, yon lòt tribinal ki ase konpetan pou jere dosye sa a. Men annatandan li menm Jeff li menm li an tout libète l, men l pa ka kite peyi a. Ou wè sa m di w la? Li pa ka kite peyi a jiskaske yo rele l, e l pa konn konbyen tan y ap fè pou yo rele l, si e 2 jou, si e 3 jou, si e yon semèn, si se yon mwa, si se 1 an. Sa vle di, li nan obligasyon kounye a pou l ap depanse kòb an Repiblik Dominikèn. República Dominicana. Ou wè sa m di w la? Men ki kote yon pwoblèm fanm ka mete w. Pwoblèm Shabba a li menm, m pral eksplike nou sa ki pral bay Shabba, ki pral mete Shabba nan pwoblèm nan li menm. Nou wè tout menas Shabba ap resevwa, pa pran menas yo a la lejè non. Yon nèg ki ase, m te kapab di awogan, ki ka vin tire kou sou ou anndan pwogram ou pandan w ap jwe. Nèg sa a, ou fè l fèmen dèyè bawo, ou fè l fè ti tonton, w ap mache avè l avèk nèg a machin, tout kote l fè w fè dèyè l, tout kote l vire w vire dèyè l, ou konprann, ou met nèg la nan yon pil tèt chaje konsa. Nèg sa a se yon nèg pou siveye wi. Ou wè kèk moun k ap fè menas, k ap voye mesaj ba Shabba sou telefòn yo, moun sa yo pa bezwen okipe yo. Men pwòp Jeff fò Shabba mete kenbe kòd li kout ansanm avèk yon nèg konsa. Paske ou vin genyen yon moun anfas ou. Wè Jeff potko janm anfas Shabba. Se kounya Jeff anfas Shabba. Kounya Shabba li menm li sipoze met moun sou li. Li sipoze met moun nan moun li. Li sipoze kanpe yon fason pou l riposte. Ou wè sa m ap di w la? Pou l riposte. Ou wè afè fanm a gason mèt la. Se toutotan fanm nan renmen w. E lè l pa renmen w ankò, fanm sa ka fè lavi w tounen yon bagay tèt chaje, l ka chavire lavi w. Ou konprann? E sa k fè, lè w wè w nan yon liy a yon fi, ou wè fi a ka pa renmen w ankò, oubyen ou menm ou ka pa renmen fi a ankò, bat pou w sòti le pli rapid ke posib. Bat pou pa gen lyen, pou pa gen, ou konprann, pou pa gen ankenn bagay ki ini w, pou pa gen ankenn ale vini. Paske w wè lè pa gen lanmou, tout bagay ka rive. Lè pa gen santiman ankò. Bat pou koupe tout kòd, tout fil, tout bagay. Paske pral gon santiman ki pral kreye, ki pral kreye avèk yon move, kòman m te ka di nou sa? Nou jèn jan, nou gran timoun, nou konprann sa m di nou an. Ou wè sa m di nou an, mes chers amis? Se menm jan isi la nan Brezil, nan moman m ap pale avè w la, gon istwa k ap fè la une tout kote. Istwa sa a, ki istwa l ye? Se yon nèg, yo rele moun sa yo personal trainer, nèg k ap bat fè, k ap gonfle ponyèt yo, epi k ap, ki gen akademi k ap moutre moun kòman pou, ou konprann, pou byen kenbe bagay ou, pou gonfle ponyèt ou, pou fè spò. Epi nèg sa li menm se yon nèg ki gen ti mwayen nan men l, madanm ni gen ti mwayen nan men l, manman madanm ni gen ti mwayen nan men l. Manman madanm ni ansanm a madanm ni, y al bay pòv manje nan lari, bay ti kòb, bay moun laj, bay moun ki pa ka, ki pa gen aktivite. Moun lari, pòv, manje. Manman an tounen, misye wè madanm ni pa tounen. Lè l mande manman madanm ni, kot madanm mwen? Li di, a madanm ou rete, paske yo tout gen machin yo. Madanm misye rete. Lè misye menm l ap tann, l ap tann li pa wè madanm ni, l pran machin ni, l al fè zòn kote l konnen madanm ni te ale a. Li wè machin madanm ni an kanpe nan yon kwen, li vini l jwenn machin nan kanpe nan yon kwen, epi l wè machin nan rete konsa, machin nan ap laloz. Lè l antre, madanm ni avèk yon pòv. Tcheke sa sou tout paj, sou tout entènèt la w ap wè. Se sèl sa. Atis fè mizik sou sa, e komedyen fè, komedyen menm chaje yo fè short movie sou sa, ou konprann, pou wè pòv la, moun k ap dòmi nan lari a, moun ki pa gon goud la, ou konprann, fi a li menm li vin sou ma pwòp machin pa l, li fè pòv la antre pou pòv la ba l sèvis. Pandansetan li kite madanm li, mari l byen kosto, bèl gason, bèl wotè, santi bon, fre, ki byen benyen. Sa vle di fi a li menm li pa nan rans avè w. Menm jan nèg la tou li pa nan rans avè w, m p ap vin blaze medam yo la sèlman. Paske gen nèg m wè k pran moun fou, gen de moun fou m wè k ansent nan lari a. E pa pale Sentespri ansent non. Sa vle di nou tout ki pa bon an, lanmou humm s on mal nesesè. Like, pataje, pa bliye w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOD Smoke, SMOD Baby. Kite yon mesaj, yon bèl mesaj rekonfò pou Jeff, pou mande Jeff tanpere l, pou mande Shabba tanpere l pou yo fè yon mea culpa, paske nou se Ayisyen. Ann fè la diferans. Like, pataje.